Zanmi nou yo bonswa. Jodi a se yon moman espesyal kote ke nou tande gen anpil bagay k ap pase pa bò lakay. Bon, nou wè si kòman nou te ka ranje kamera a pi byen pou nou kapab jwenn ekran nou bezwen an. N ap wè kòman nou te ka ranje sa pi byen. Ya, èske nou nòmal la? Ok. Un petit peu. Ok, sa va. Ok, sa va. Ya. Ayisyen, Ayisyèn, jodi an se 18 septanm 2022. Yon 18 septanm kote ke nou toujou nan menm mizè, nou toujou nan menm difikilte a. Nou salye zanmi sa ki anlè a, nou toujou nan menm traka a. Pa genyen oken dirijan ki panse ansanm avèk nou. Olye yo panse ansanm avèk nou, Pastè Maxo nou salye w. Olye yo panse ansanm avèk nou, se detwi y ap detwi nou. Bondye beni w Pastè Maxo, mèsi anpil. Vu avèk yon vwayaj rache pwèl kriminèl Ariel Henry li fè semèn dènyè a, genyen anpil kè sote nan dyaspora ayisyèn nan sitou nan zòn Amerik di Nò. Pli presizeman nan pran Lèzetazini kote ke gen anpil ayisyen konsekan, anpil jèn ki deside transfòme vi yo, mesye yo nan fè politik salòp yo, mwen menm m onèt ansanm avèk ou, e nou mèt rele m kote nou vle mesye, kominote ayisyèn nan ki gen konpreyansyon k konprann, ti gwoup mesye ki chita sou rezo sosyo ki dwat yo, Y ap defann nou, nou prè pou nou ale reponn kesyon kèlkeswa kote. Joseph Michel Martelly, Ariel Henry avèk tout ekip ou a, nou mechan anpil mesye. Pou jounen jodi an, Ayiti nan eta l ye la a. Ayiti se yon peyi, e si nou ap fè yon bon analiz, se youn nan peyi nou ka di se rès desepsyon mondyal pa rapò avèk jan nou trete kominote a, pa rapò avèk jan nou gade imaj nasyon an. Pa gon kote Ayisyen rive, li pa pran desepsyon nan minit sa n ap pale a la. Pa gon kote Ayisyen rive, li pa tonbe nan yon deblozay tèt chaje. M ap poze tèt mwen kesyon, Èske kominote sa a nou genyen an, èske se yon kominote ki gen konsyans? Èske nèg politisyen sa yo nou genyen la a, èske se yon ekip moun ki konprann sa sa vle di la, sa sa vle di avni de la jenès? Nou gen yon pèp ki pase tout tan l ap soufri, yon pèp ki pase tout tan l ap manifeste, yon pèp ki pase tout tan l ap ba l manti, pou jounen jodi a la, se sa Ariel Henry ofri avèk jenès la ki pa deside viv nan salte, ki pa deside viv nan malpwoprete, ki pa deside viv nan mèsi bokou. Des jeunes ki di ke yo pran twòp desepsyon petèt an Amerik di Sid, yo pran twòp desepsyon an Frans oubyen yo pran twòp desepsyon an Giyàn fransèz, yo pran twòp desepsyon Repiblik Dominikèn, yo deside al chèche lavi yon lòt kote ki di k gen demokrasi. An absans de deplasman jenès sa a, nou gen plizyè bagay k ap tann nou. Mwen sot gade plizyè nèg ki sou rezo sosyo yo k ap pale de sa, ki egzakteman pale de sa, ki di vrèman vre sa ki verite. Men, lè n ap gade sa k ap pase lakay nou, mesye, sa fè lèd. Pou mwen pa rantre nan asasina Jovenel Moïse ki se yon katastwòf pou peyi Dayiti, m ap antre kounye a nan asasina karaktè de la jenès, asasina misyon de la jenès, asasina vi la jenès, asasina pwojè de la jenès. Ariel Henry leve l di ke l pral siyen yon kontra biznis. Ah, sou do pèp ayisyen w siyen yon kontra biznis. E m sonje lè ke nou te fè tole pou nou te gaspiye Ti Claude Joseph, nou te fè yon bagay anba tab, nou te, Claude Joseph antanke yon konpatriyòt ki te panse ke li t ap travay o pwofi pou jwenn yon jistis pou prezidan Jovenel. Gen yon vwayaj li te fè, li te ale nan youn nan peyi an Amerik di Nò. E tousuit aprè l vini, y ap depòte moun e nou wè gen anpil moun sou rezo sosyo ki gen nen, nen yo menm jan avèk glas, nou oblije itilize mo sa a, ki apiye, ki di ke wi se Claude Joseph ki te fè aksyon an. Men kounye a verite ap sòti, m ap poze tèt mwen kesyon, èske nou pa santi nou wont mesye pou nou aksepte apiye yon vagabon, yon kriminèl, yon chenpanze, yon souf nan tchou, yon rès manje, nou fin apiye yon kilòt ki genyen san yo jete deja, pou kounye a, jounen jodi a, Ariel Henry ou chwazi vwayaje Lèzetazini, ou di se biznis w al siyen, pou w al siyen biznis pou depòte Ayisyen ki antre lòt bò a k al chèche yon lavi miyò. M ap poze tèt mwen kesyon, mesye, èske nou pa sanwont? Ou di ke ou gen kote pou met tout moun. E m ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa yon konplo entènasyonal ki la pou detwi kominote ayisyèn nan pa mas? Rezon an, gen de bagay ki senp. Nou gen moun k ap travay ki di ke, wi, Ayisyen se yon pèp ki entèlijan, m pa konn nan ki sans yo di nou entèlijan. E gen ki di w ke Ayisyen se yon pèp ki inosan, yo itilize sajès Ayisyen pou yo detwi karaktè nou. Legliz pou n ta fè konfyans, se moun ki sot anndan legliz, 90 pousan nan yo ki se son dè mèsenè, ki akapare sistèm nan, yo detwi nou pa bann e pa pakèt. Zanmi nou salye w. W ap jwenn lèzòm ki anndan sistèm Ariel Henry a ki di ke yo se kretyen, yo pyetine sosyete ayisyèn nan, yo banalize lasosyete, yo disparèt karaktè nou, yo fè nou konnen nou p ap janm anyen. E kote nèg yo fè nou bagay ki pi mal, nèg yo tèlman jete lajenès, nèg yo pran moun ki gen 69 an, 70 an, se wont zye nèg yo pa pran nèg ki gen 96 an mete chèf sou lajenès, e tandike yon jenès k ap etidye, yon jenès k ap chèche lavi. Se youn nan, m kapab di se youn nan nasyon ki plis entèlijan, e se jenerasyon ki plis entèlijan nan peryòd m ap pale a la. Nèg yo oblije rann nou, yo itilize nou, yo majinalize nou, yo fè tout moun rele nou vòlè, yo fè tout moun rele nou gang, yo fè tout moun rele nou gangstè, yo fè tout moun rele nou, m kapab di parese, pou yo kapab fè fòtin yo sur le plan international sou do jenès ayisyèn. N ap poze tèt nou kesyon, Ariel Henry, pou ki rezon ou fè aksyon sa a, pou ki rezon w al nan reyinyon rache pwèl sa a, ou chwazi aksepte? M ap poze tèt mwen tou kesyon, le gouvernement actuel, les États-Unis, èske w pa konsyan, èske ekip jij ki ansanm avèk ou yo pa konsyan? Ayiti pa bon. Èske tou sa yo moutre nou an, yo pa di nou se teyat li ye? Èske nou pa vwayaje an Ayiti? M t ap mande Joe Biden nan moman sa n ap pale a la, fè yon kout pye an Ayiti nan semèn sa k ap vini an la silvouplè. Moun ki tande mesaj la, di Joe Biden voye ekip minis li yo oubyen m pa konnen ekip konsèy li a, sekretè jeneral li a ki nan Mezon Blanch lan, voye l desann Ayiti, desann nan èpòt entènasyonal oubyen pran yon kamyonèt desann Matisan. Ale Petyonvil, pase nan tout zòn yo oubyen si l pa kapab pran yon elikoptè, pase nan zòn yo mezanmi pou n wè ki mizè pèp ayisyen. Se sou kont dyaspora Ayiti, si Ayiti egziste. Si dyaspora pa egziste, Ayiti mele. Lè nou pran 200 mil, nou siyen yon kontra aktyèlman pou yo voye 400 mil moun tounen. Èske se egzakteman sa nou di a? Èske nou aksepte l konsa mesye? Nou pral di èske gen kritè pou moun dakò pou azil politik? Men si nou pran azil, Lèzetazini, ou ta dwe aksepte tout Ayisyen antre lakay ou wi, pou ki rezon? Se ou menm ki akize nan afè Ayiti nan moman sa la. Se ou menm ki akize, ki di ke, yo di ke se ou menm ki chèf pwotokòl la ki detwi tout Ayisyen, ki fè Ayisyen pa ka viv lakay yo. Pou ou te retire wont sa jounen jodi an la, demokrat la m ap pale avè w nan moman sa la, ou ta dwe jwenn yon mwayen pou ede le pèp ayisyen. E nan moman sa m ap aplodi le Mexique ki te konn fè depòtasyon pa masiv. Men mesye yo reflechi d'une manière diferan, yo gentan wè pèp ayisyen se yon pèp ki nan soufrans, ki nan grangou. Yo oblije aksepte de twa grenn ayisyen antre lakay yo. E le Mexique, m ap di w sa frè m, mwen pèsonifye o Mexique. Ou p ap pèdi l. Gen yon lè k ap rive, ou gen pou pran lamayòl akoz di pèp, pèp ayisyen ou pwoteje. Lè nou ap gade sa k ap pase nan mond lan mesye, nou fè Ayiti twòp, twòp, twòp mezanmi. Nou fè nou twòp mal mesye. Pran ti kal konsyans Ariel Henry. N ap kontinye avèk deba a. Kòman w ka di m ke yon peyi, manifestasyon ap fèt, pèp la nan grangou, epi pou w chwazi dakò voye timoun yo anba a, ki fèt ki pa nan menm teritwa. Bon, dayè m ap poze tèt mwen kesyon, èske la demokrasi egziste vrèman vre nan planèt sa la a? Èske la diplomasi ki rele la diplomasi ki se pwoteksyon e sèvi yon kominote, li egziste vre pou le pèp ayisyen? Joseph Michel Martelly, ou fè yon bon bagay pou peyi Dayiti. Ou montre nou kriminèl yo, ou montre nou sa k pa bon yo. Men, sa m ap poze tèt mwen kesyon, èske w pa dèyè sa k ap fèt nan Lèzetazini an la? Kòm ou konnen w se yon kriminèl, ou konnen y ap yo dèyè w pou yo fè w nenpòt bagay, ou pè pou pa gen kèk grenn ki enfiltre lòt bò a. E m di w sa, Joseph Michel Martelly, klèman, ou menm ansanm avèk tout Ariel Henry, e w wè Dimitri Vorbe, Ou wè Dimitri Herard ki anndan sistèm nan, k ap byen pale, k ap kale kò l, mwen onèt ansanm avè w, Dimitri Herard, Joseph Michel Martelly. Kou bagay yo gen pou yo fèt, Penitansye Nasyonal ap twò piti pou nou, men li p ap menm sifi yon simetyè. Klèman ansanm avèk nou. Mwen m pa voye moun al fè vyolans, men nou pale klè pou tout moun wè egzakteman ki moun ki renmen yo, ki moun ki pa renmen yo. Nou rann yon peyi mesye, m pap menm di banalize mesye, m pa wè ki mo m ka itilize pou jenès ayisyèn nan mesye. Yon nèg ki gen yon grenn ti pyès Lèzetazini, si nèg sa pa gen sèvo, li pral majinalize tout sa k vin anfas li yo. Yon nèg ki gen yon grenn rezidans Lèzetazini, li oblije kontan l ap priye kòmsi pou li menm Lèzetazini se wayòm Bondye ki pa ta dwe konsa mesye. Ou gen Lafrans k ap pyetine w, ki ba w anviwon 10 an pou l ba w yon rezidans. Lèzetazini fè w menm bagay la. Le Kanada, sof le Kanada nan moman sa n ap pale a la, ki genyen yon ti respè pou le pèp ayisyen, men se pa a 100 pou 100. E tandike n ap fè, n ap pwone, n ap di ke Ayiti plase pami 40 konbyen peyi ki gen sit touristik. Men ki kote sit touristik sa ye la, mesye? Poukisa nou n ap betize avèk Ayisyen konsa? Ariel, m pa yon pwofèt malè. Menm jan nou t ap pwone, nou te di ke Jovenel pa bon, nou te di ke ekip jenès la pa ka dirije, men mesye kounye a fè m wè nou. M ap poze yon kesyon Ariel, avan menm m ap pale. Ki kote w pral mete pèp ayisyen an? Reponn kesyon sa Ariel. Ki kote ou pral depoze moun sa yo, yo genyen trè byento yo pral depòte pa bann e pa pakèt la? Ariel m poze w kesyon. E mwen menm m ap konseye n mesye dam sa yo. Yo ta vin fè depòtasyon sa an mas, jan yo panse fè l la. Depi w parèt devan jij, yo di w pa kalifye, e menm kote a, m gen enpresyon jan nèg yo planifye pou yo fè l la, bon m p ap menm bezwen pale paske petèt m kapab imajine yon bagay, epi se pa konsa l fèt. Se ou menm ki kapab depòte tèt ou. M ap poze tèt mwen kesyon. Ariel, kisa w ap lese pou ti rès ayisyen ki anba a? Jenès sa a ki pati k al chèche lavi, k ap chèche yon stabilite ekonomik, yon stabilite entèlektyèl, yon stabilite moral, yon stabilite syantifik, yon stabilite psikolojik, kounye a w pral fè yo desann anba, ou menm ankò w kreye afè w. Rika Pierre, kisa nou panse de moun sa yo mesye? Dolce, kisa w panse de moun sa yo? Poukisa nou lage peyi a nan eta l ye la mesye? Nou dyabolize tout moun ki dakò rele anmwe kont bagay sa k ap fèt la. Nou gen yon ti gwoup ansanm avèk nou. Nou pran yon peyi nou kenbe l nan gòj. Depi plis pase 250 an, nou tiye prezidan. Nou tiye militan. Nou tiye depite. Nou tiye senatè. Nou tiye avoka. Kounye la a, nou rive nan rès la. Lajenès k ap chèche lavi yon lòt kote, li pa ka jwenn lavi. Kounye a, li riske al pot tèt li ale nan yon manjezon enfini. Menm jan gen yon konfrè m wè sou rezo sosyo a ki t ap pale, ki trete w de kriminèl. Mwen m p ap trete misye kriminèl. M ap trete misye zosman. Zosman Ariel Henry avèk tout ekip zosman sa a, kisa n pral fè avèk kominote ayisyèn nan ki nan moman sa a sou chòk nan peryòd n ap pale a la a? Nou gon kantite ki o Meksik, Giyàn, eksetera, tout kote. Bahamas toujou ap fè nou mechanste. Kiraso toujou ap fè nou mechanste. Repiblik Dominikèn menm li gade nou pi mal ke fatra. M ap poze tèt mwen kesyon, ekip zosman sa a ki nan simetyè Ayiti an, kisa n pral fè avèk chè sa yo k ap desann anba? M pa pale de militan yo non, m pa pale de nèg k ap panse revolisyon non, m pale de zosman k ap dirije peyi a nan moman sa n ap pale a la. Pil zosman sa yo san chè sa yo. Pil zosman san mwèl sa yo, kisa n pral fè avèk kominote ayisyèn sa a nou lage nan sa l ye la a? Pou nou kapab fè milyon, daprè mwen menm, genlè kòb se li menm ki pèsonalite nou. Genlè lajan se li menm ki tout nou. Mesye, m ap di nou yon sèl bagay. Ou wè nou ale o verite? Nou la pou n bay verite jan l ye. Mwen di nou sa deja, mesye. M ta renmen nou rele m. M pa bezwen konn kote n pral rele m nan. Epi, dyaspora ayisyèn nan m konnen ke l onvè ou non. Menm lè nèg la te visye kou l visye, li te vòlè kou l vòlè, li gen yon mo l pral di nan bagay sa a. M ta renmen tou, nou fè yon pakou sou rezo sosyo a. E Ariel Narmon bay yon rapò de soti ou te soti, ou t al Lèzetazini, ou pran yon avyon avèk yon tenis nan pye w, avèk yon vès ble maren ki te sou ou, ble maren oubyen nwa, ou te gen yon pantalon kaki. Ariel mande w silvouplè pou w ale reprezante, pou w di kisa w t al fè Lèzetazini. Si se manti rezo sosyo ap fè pou w di m se manti, si se manti staff sekrè ki egziste nan sistèm rezo sosyo a ap fè pou w di e manti. Epi nou menm tou, nou ap prezante eskiz nou bò kote w Ariel Henry. Ou sonje ou te gaspiye imaj Ti Claude Joseph. Ebyen jounen jodi an la, kisa w vle di avèk kominote ayisyèn nan? An menm tan tou nou leve vwa nou pou n salye dè jan konsekan ki an Ayiti, ki dakò e Lèzetazini ki nan tout teritwa entènasyonal yo, dyaspora ayisyèn ki gen konsekans, ki konprann sa k ap fèt lan, mesye m salye nou, m ap mande nou ti souple, lè nou wè yon grenn ayisyen antre lakay nou, pa itilize nou kòm yon ouligan, kòm yon oliga, sipòte ayisyen sa a. Ba l tout koulwa pou l fè, pou l ka jwenn dokiman nan kèlkeswa peyi l ye. Kèlkeswa peyi l ye, pa kite yo echwe. Pou m fini mesye, m ap poze tèt mwen kesyon, ki kote jenès ayisyèn nan ap rive? Ki kote nasyon sa a ap rive? Nou fè nou twòp mal mesye. Nou detwi nou twòp. Pastè pa gen valè ankò nan peyi a. Pè katolik pa gen valè ankò nan peyi a. Men kisa nou vle jenès la fè kounya? E pi gwo tach nou lage sou do jenès la, nou pwovoke lajenès. Nou pwovoke l, nou pwovoke l, nou pwovoke l, nou pwovoke l, nou rann tout jèn devni yon inite de gang avèk konsyans nou. M pa, lè m di tout jèn nan, sèke depi yon moun gade yon jèn kounya a, sitou granmoun yo, yo rele w gang. Nou vin mete yon divizyon antre lajenès e vyeya, e tandike yon peyi pa kapab egziste san lajenès. Kisa nou panse? Jodi a nou pale a la volée, nou pale tankou yon moun ki petèt sèvo nou gaye, ou ka wè sa. Men n ap di w yon sèl bagay. Se yon okazyon Ariel Henry pou fè testaman w mete nan Repiblik Dayiti. E se yon okazyon tou Ariel Henry pou gad Ayiti nan televizyon. Avèk tout ekip zosman parèy ou yo. E se yon okazyon tou pou nèg ki ansanm avèk ou yo, ki t ap sipòte w yo. M pa bezwen site non okenn zosman, paske zosman pa vle di anyen, zosman se met dife sou sa, epi oubyen antere l yon kote ou fini ansanm avè l. Paske zosman pa gen okenn valè nan figi moun. Menm nan mize, y ap met zosman, m wè sa se rans. M ap di w yon bagay, pèp ayisyen, li gen mèt. Jenès la nou pran anba, nou zonbifye, nou rann yo devni vòlè, visye. Nou menm ki rann yo sa wi, yo gen mèt. Avèk gran peyi ki ansanm avèk nou, ki di y ap fè diplomasi, se yon diplomasi de destriksyon, pèp ayisyen gen mèt. Alè nou pa panse, nou di ke nou fòme, e se nou k pi enbesil nan sosyete a. Nou di ke nou se pwofesyonèl, se nou plis analfabèt. M ap di nou yon bagay mesye. Bat chen an, tann mèt li, ta kou l ta, Ayiti gen pou l leve kanpe. A bon antandè sali. Se te zanmi w Jean Murio Atis, Nwayo Verite. N ap veye de prè e de lwen depi yon ti bagay pase pou nou pale. Rete an pè avèk Bondye. Tchaw. A la pwochèn.